Doktè. M al nan doktè men yo rele kouzin mwen an mennen m. Jan doktè a pale a m pèdi timoun nan. Kisa? Ou pèdi timoun nan? Oh, oh, oh. My God. Men m pa di Jonathan sa non, paske m pa vle pou l chanje lide. Si l konnen m pa ansent, pou sa ta fè pou l pa fè l ankò. Se sa. Linda, ban m fè yon ti pale ansanm avè w. M gen omwen de 15 jou m pa vin devan lakay ou. E m mare kè m. Paske Linda, ou konnen byen, e ou se yon moun m apresye. Sitiyasyon lavi gen dwa fè mwen menm ansanm avè w, nou pa ka ansanm. Se pa tout gason ki kreye pou yon fi. Se pa tout fi ki kreye pou yon gason. Ou gen dwa nan kay w ap viv avèk moun nan, li poko janm moun pa w la. You know? Sa se mwen ansanm avè w Linda. Yon sèl bagay, m pa ta renmen wè anyen mal pou ou Linda. M pa ta renmen anyen mal pou ou. Linda, poukisa w ap fòse tèt ou, goumen avèk tèt ou dèyè yon bagay ki pa pou ou? Gade w ansent kounye a, w arive pèdi timoun nan. Kijan w fè pèdi timoun nan? Eli, daprè enfòmasyon, kouzin mwen an rele yon matant mwen Ayiti. Yo di se fanm Jonathan k ap fè malfektè dèyè do l. Bon, sa m pa ka di 100 sou 100 se vre. Ou te gen dwa ke ansent, ou te gen dwa fè ou gen kis nan vant, nan matris, ou te gen dwa pye w glise, nenpòt bagay ka rive fè w pèdi timoun nan. Sa yo pa te. Linda, come on, tande m byen. Ayisyen pa janm vle pou yo malad. Yon Ayisyen pa gen dwa mouri. Kòman fè Jezi Kris mouri pou l te sove limanite? Jezi Kris mouri. Nou tout ka mouri. Kòman fè depi yon Ayisyen malad, li mouri, Ayisyen pran kansè, se dyab ki manje l. Ayisyen fè stroke, se dyab ki manje l. Ayisyen fè kriz kadyak, se dyab ki manje l. Depi Ayisyen an malad, yo di se dyab ki manje l. Poukisa nou pa ka kwè nan lanati? Moun vin sou tè a, fòk ou la yon jou, fò w ale. Pa gen moun ki vin fè ti sale sou tè a. E kòm m pa bon, m rele w men se levanjil ou vin ban m. Billy nan tan si nou nan kont tout jounen, se pa mwen ye, mwen se pa w. Men, ou ka fè bagay. Linda devan lakay ou w t ap imilye m. Ou te pran pòz w ap imilye m pou kiyès, pou ti fi m tande m te ansent. E poutan se ou te bezwen mete m kanpe paske pou te ka alèz a Jonathan wi. E Linda w bliye si mwen ansanm avè w se yon deal nou genyen, ou te mèt damou a Jonathan. Jonathan te mèt dòmi lakay ou, m te mèt wè w ap viv ak Jonathan. Li se biznis pa m avèk Jonathan. Se yon deal li ye. Se banm ma baw kalyem panm. Bon, ou pa respekte deal, ou bezwen pran tout lajan pou kont ou, ou fin fè m fè yon bagay, ok, kounye a la, oh, Billy m ap ba w child support pou responsablite pitit ou. Billy m te nève, m te konnen, lè tifi a rele m banm nouvèl la, kòmsi mwen l ap agase m. Paske m te di Billy pa pran nenpòt fanm, kòmsi jan l rele m l ap di m nan epi l agase m, ou fè m nève men e pa. Non, Linda, ti fanm nan, ti fanm sa, li vin devan lakay mwen. Ok, li vin devan lakay mwen, vin di m l ansent pou mwen. M kase met nan men l. Papa a pèmèt li tou, papa a vin devan lakay mwen tou. M kase met nan men papa a. M tande papa a pèmèt li di m konsa, l ap manje m, l ap fè m peye djòl mwen, l ap fè m mache avèk afè m. Tande yon moun di m sa. Li di zen an ap. M ale, m ale. Li pa ka fè tout tan sa yo. God, ok. Li di 3 jou. Ah! Billy.